Ban nou sekou de la détresse, le secours de l'homme n'est que vanité. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Ya. Ann retounen di l ansanm. Donne-nous du secours contre la détresse, le secours de l'homme. Avec Dieu, nous ferons et il écrasera. Ann di béni soit Jésus. Alò, nou dakò pale pou moun. Pastè Marc te ekri nou sou sa, nou te di sèvitè nou pa gen pwoblèm. E n ap fè tout sa k depann de nou pou nou pale. Nou gen yon etid ki sou responsablite nou chak jedi. Nou apèn fin ansenye, nou remèt avèk frè espirityèl la, epi rapid nou pran moto nou vin la. Alò nou te di kanmenm fò n peye prezans nou. Ok, nou pa premye predikatè ki pale de tèm sa. Nou kwè nou se senkyèm predikatè. Pa vre? Ki pale de tèm sa ki di, avec Dieu nous ferons, e pa vre? Alò, nou konnen e sòm sa, se David ki ekri l. E nou tout konn pakou David, e nou konnen David se yon jèn trè imilye, nou konnen David soufri anpil, David pase mizè. Lòske Bondye te voye Samyèl al chèche youn nan pitit Izayi yo, e Samyèl li menm, nan je chanèl li, nan je pa l, selon li menm, nan je pa l, li wè se Abinadab, li wè se Chama, li wè lòt, eksetera. Men pou Bondye, Bondye pa t vle mesye bèl pafoute sa yo, Bondye pa t vle mesye a chenèt sa yo, Bondye pa t vle mesye k ap mache gwo pekto sa yo. Bondye te konn kiyès li te voye chèche. Èske w ka di yon moun bò kote w la sa? Di Bondye te konn kiyès li te voye chèche. Di yon dezyèm moun sa. Di Bondye te konn kiyès li te voye chèche. Alò, lè Samyèl rive, li ta sipoze rive dirèkteman sou David, epi pandan yo li pral gen yon seremoni ki pou fèt pou yo òdone wa k ap sot nan fanmi Ezayi a, epi yo di yo prezante plizyè nan pitit Ezayi yo bay Samyèl, epi lè Samyèl ale pou l chwazi, epi Lespri Bondye kominike Samyèl, li di Samyèl, non, ou fè yon erè, ou gade sou figi moun, ou gade paske nèg la ka abiye, li ka mete yon bèl vès, li ka mete yon bèl soulye, men mwen menm Letènèl dèzame ki ban m gade, mwen gade nan kè lòm nan. Sa vle di, ou ka vin la, ou ka chita la, Bondye konn kiyès ki pral nan syèl, e pa vre? Ou ka toujou chita la, pale an lang, bay pwofesi, Letènèl konn tout moun ki pral nan syèl. Epi Bondye di Samyèl, dekonpe w mon frè, moun m ap chwazi a, li pa la. Bondye di a Samyèl, di mande Ezayi, èske l pa gen youn? A tout dekourajman, yo di Ezayi reponn, li di m gon ti dènye, li pa la, li nan gade bat. M ap di w yon bagay, moun Bondye pa leve, lè y ap site non l, yo toujou site non l ba. E depi yo site non w ba, w ap moute wo, lapè Bondye avè w. Depi yo site non w ba, ou konnen w pral wo. Yo di pakou sa David pase a, pami tout frè l, jwè misye yo te santi bon. Nèg yo te gen tan pou yo te benyen 3 fwa pa jou. Nèg yo te gen tan pou yo te bwose, pou konbyen bagay. Nèg yo te gen tan pou yo te pran swen kò yo. Men David tèlman bay tèt li manda nan raje a, la pou l ye. E se poutèt sa w ap wè David se yon gèrye pou moun k ap li Bib. N ap wè nan tout pakou David, David se yon gèrye. Menm si l bite, li leve kanpe. Se poutèt sa vrè sòlda k ap batay la, depi l tonbe l p ap ret atè. Amèn legliz la. L ap di debou se deko kò sòlda di wa, pè wa. Yo di, David rive yon moman, epi lè òdinasyon ap fèt, epi yo di, èske w pa gen yon dènye? Epi Ezayi reponn ak tout dekourajman, li di, m gen yon ti dènye wi. Men li nan raje a, epi Samyèl di, al chèche l pou mwen. Yo di, pandan David ap parèt, yo di yo parèt David, Lespri Bondye sezi Samyèl, li di, men nonm nan, rale lwil, vide lwil. E m ap di w depi w ap parèt, tout moun ap konnen. Menm si yo te pè site non, y ap konnen. Ah, sa pa konprann sa m di a non. Menm si yo te pè site non, depi w ap parèt, y ap konnen. Y ap di men moun k ap vin rèn nan, men moun k ap vin wa, men moun ki tèt fanmi an. Yo pa ka pa site non, yo ka imilye w se vre. Men lè Bondye ap leve w la, fò non site. Èske w ka di moun bò kote w la sa pou mwen? Di lè Bondye ap leve w la, fò w site non w. Di lè Bondye ap leve w la, fò w site non w. Sòti de la, depi Bondye ap leve w, fò w site non. Men si moun nan te rayi w, men fò di sa a nos yeux, depi Bondye ap leve w, menm si moun nan te rayi w, li oblije site non w menm nan fenèt la. Epi lè David wè se Bondye ki leve l, lè David wè pami tout frè l yo, malgre David pa gon tan vre pou l te aprann, pou l te gen metye, metye David se bay mouton dlo, bay mouton chanje mouton, rete mouton nan solèy, fè pak ou raje avèk David. Men m ap di w yon bagay manman, ou ka ret kò yon moun, ou moun nan ka fè w pase mizè, katrè di maten w tankou ti Sentaniz nan lave veso, men si l fè frèt ou oblije mete men w pou w lave veso. Ou pa bezwen pè. Depi Bondye bezwen w, Bondye ap vin chèche w kote w ye a. Amèn legliz la. Pa gen kote w ye pou Letènèl pa voye chèche w. Pa gen kote w ap pase mizè pou Letènèl pa voye chèche w. E m ap di w verite, kote w t ap pase mizè a, Letènèl p ap leve w si ènmi an pa wè. Ènmi an pa ka mouri san l pa wè jan Letènèl leve w. Amèn legliz la. Fò w pase pou w ka temwanye. Pa gen moun ki pa pase ka temwanye. Fò w dakò pase pou te temwanye. Di moun bò kote w la pase pou temwanye. Di moun bò kote w la pase pou temwanye. Ya. Ayayay. Fò w dakò pase pou temwanye. Gen mizè fò w pase. Lè w pè devan yon sè k tonbe nan la detrès pou di sè m nan m te pran wi. Men avèk jenou fè yon dèzekswa. Men si w pa gen w pa ka bay. Fò w dakò soufri pou w ka esplike moun sa soufrans ye ladan l. E m ap di w verite, pa gen okenn òm de Dye, fanm de Dye san lasoufrans. E m ap di w se lasoufrans ki pwodui ladelivrans. Fò w dakò soufri dabò. Yon moun ki pa dakò soufri, li p ap rantre nan delivrans. E si w rantre nan delivrans, se dyab ki mete w, ou se diri a pwa nan bouch baka. Trè byen. Epi lè David konstate, mè byeneme, David wè reyèlman wi, se Bondye ki leve l. Se Bondye ki fè l gras. Se Bondye k al chèche l. Epi David vin ekri Sòm 60, 60. Amèn. Nan le vèsè 12 presize, 13 presizeman a 14, David di, Donne-nous du secours. Amèn. Kisa ki legliz la? Contre la détresse. Li di secours de l'homme, kisa? Avèk zye. E li krasera. E m ap di w sè m nan, avan Bondye vin avè w la, pa gen danbala Letènèl pa met atè. Pa gen èsili Letènèl pa kase kou. E si w ap viv toujou, ou wè sa w manyen an bon, ou ap pase l ale inivèsite, ou itil fanmi an, konesans ki nan tèt ou a, ou pa fou avè l, se paske Bondye batay pou la. E si Bondye pa t batay, ke lontan w ta di w defen entèl. Men Dieu fait grâce, Dieu soit loué. Tèks la di, tu me pousses pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Se yon bagay m souliye nan tèks la. Avèk Dye nous ferons, nous ferons de kisa? Des exploits. Men byeneme, lè David wè se Bondye ki leve l, David vin oblije rekonfòte nou lè kretyen. David vin oblije vin di avèk yon dam ki la, ou pa bezwen pè, men Bondye ki te al pran nan raje a li ka vin pran w kote w ye a. Lè David wè se Bondye ki leve, epi David ekri sòm nan, David di menm si m mouri, sòm sa kontinye preche sou latè. Èske m gen de moun k ap tande levanjil aswè a? David di men si m ale, gon moun k ap tande levanjil sa. Men si m ale, latè gen pou l temwanye, te gon David ki te imilye, men Letènèl al chèche l. Epi David ekri sòm nan pou David rekonfòte w. M ap di w, ayayay, avan David ekri sòm nan, fò David te dakò soufri. Epi aprè lasoufrans de David, epi David ekri sòm sa a pou David vin rekonfòte w. Ou menm k ap soufri, ou menm ki wè tout sa w manyen, dyab la kanpe, m ap di w kontinye avanse. Pa gen moun ki nan tèt batay la, li pa manman, li pa papa, men se Letènèl dèzame. E m mande aswè a, se pou Letènèl dèzame mache devan nou. E David di, Donne-nous, kisa? La sekou. Ou tande sa m di la? Kont kisa? Kont la detrès. Epi di le secours de l'homme. di, lè m ka ba w sekou, se yon vanite. Menm manman t ba w lekòl la, se yon ti bagay tanporèl ba w. Menm ou ka pote, m ap di yon bagay ki fò la, mesye. Manman m ka depanse pou l voye m lekòl, men l pa chita nan klas la avè m. Si se pa Bondye ki nan klas la, gen lontan m a son lach ta manje deja. Se vre l depanse l voye m lekòl, men l pa nan kindegadenn nan, li pa nan segonn lan, li pa nan retwo a, li pa nan filo a. Se vre l voye m, se vre, men se Bondye k ap veye m la. Majorite pwofesè se maka, nèg yo masonlòj. Chak mwa gon elèv k ap mouri nan sal la, gen moun k ap tonbe kriz. Men si pa t Bondye, sè m nan, 12 ane sa w fè lekòl la, lang ou ta dwe pase w anba, bouch ou ta dwe rache, dan nan bouch ou ta sipoze rache. E paske Letènèl avè w deja. E m ap di w verite, men si kòt chita la, men si masonlòj t ap devye nenpòt moun, t ap pran konesans sèvo moun, mwen sou menm amèn. Paske Bondye gen men sou ou, yo pa ka kondane w. Kon salmis ki di, qui pourra condamner ceux qui sont délivrés et qui marchent dans la sainteté. Men nou pa la, premye bagay pou gen pou antre nan leksplwa, ou bezwen gen la crainte de Dieu. La crainte de Dieu. E m ap di sa, manman w ka fin depanse. Ou wè lè timoun nan fèk al lekòl, li wè fè kindegadenn, manman sèlman mennen l ale. Depi l fin rive devan pòt klas la, epi yo remèt li avèk matmwazèl la. Ou pa bezwen konn si madanm nan lougawou, si l makanda, yo sèlman remèt li. Si w pa t gen Bondye sèlman. Kounye a, gad manman, gad bagay Bondye ap teke nan lespri m. Pou yon lòm konsa, m prezante devan l yon pitit, m fè l konfyans. Alevwa pou Bondye, pou m pa ta fè konfyans nan sa m ye a. Ou pa konprann legliz Bondye a. Oh, ya santa kabaya. Si m parèt devan yon madanm konsa, m pa menm rekonèt li. E pa mwen ki te ba l manje, e pa mwen ki te mete l la. Epi yo sèlman prezante m li kòm madanm timoun yo. Epi m parèt nan sal la, m di madanm men pitit mwen. Epi m vire do m ale. E m ap ba w verite, pitit sa m nan madanm nan. Si l konn bout, pito l atake tout moun. Li pa atake sa. Paske depi nan vant manman l, li se yon chwa de Dye. Depi nan vant manman l, Bondye konn sa l t ap ye. Donk, èske w ap di a malfektè k ap tande m? Se pa tout moun ou ka manje, tande. Se pa tout moun ou ka jwenn nan biwo a, tande. Pa menn legliz sa. Se vre, sa m ap di w mèt mache byen. Ou pa bezwen pè pèsonn. Men si lanmè ap kamèn, vag lanmè ap monte, loraj gwonde, zeklè ap kriye nan syèl la, etwal yo mèt file. Ou pa bezwen pè. Se baton Letènèl, akò Letènèl k ap pwoteje w. E m ap di w verite, menm si nan fanmi w pran nesans lan, tout moun k al lekòl toujou fou. Men mwen si w menm tande, paske w gen Jezi nan kay la. Kote a di a Kris nan bak mwen, mwen pa pè tanpèt la. Lè w gen Bondye w pa pè ènmi tande. Amèn, lè w gen Bondye, ou pa pè lame moute. An verite w ap fin lekòl, ou pral nan inivèsite, w ap ede manman w. Avan manman w mouri, fò w mete l chita nan yon restoran pou l manje yon vyann ki bèl byen. Ou pa ka mouri konsa, se Bondye w genyen. E m deklare ke Bondye kann bon nan kòmanse fè eksplwa avè w, eksplwa nan lekòl la, eksplwa nan inivèsite a. O ayayayayayayaya, eksplwa nan travay la. Men si w poko marye, ke Letènèl fè eksplwa avè w. Alelouya. Kèlkeswa kote w parèt, menm yon kann w ap vann se pou fè eksplwa. Menm yon sik ou mare, se pou fè eksplwa. Menm yon savon mare, se pou fè eksplwa. Men si w ta prale tout lajan, lajan pa w la pa ka rale. Amèn, amèn. Delivrans de tout sa m ye, soti anwo. Mwen se tèt m pa janm ke, mwen anwo m pap janm anba. Mwen pa yon pèdan, mwen se yon chanpyon. Malfektè ka yon pèdan, malfektè ka yon, amèn, rapè. Men kretyen se yon chanpyon. Èske m gen de moun k ap tande m la? Amèn aswè a. Wi, m rekonfòte w. Bondye kann non lan, e pa yon ti pope l ye. Se Letènèl dèzame. Bondye kann non lan, e pa manman, e pa papa, men se Bondye. E m vin tou ban m tounen ankò. Si pa t madanm sa, demwazèl sa, direktè lekòl la, sèlman moutre w li di se li ki reskonsab timoun yo. Epi w sèlman lonje men. Malgre pitit la ap kriye, manmi, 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 ou di non pitit mwen rete la. Epi konplis la vin lakay ou, ou di sa w moutre w lekòl la. Ou tande l di konsa, koulè mov, koulè ble, koulè mawon. Ou tande èl lala, èl lolo, èl lili. Epi demen pi rèd, ou voye pitit la ale. Gad kòman w fè yon lòm konfyans. Kap David di, se kou de lòm. Se kou de lòm. Amèn, legliz la. Men sa m t ap di talè a wi sè m. Manman w ka depanse pou w nan gwo fakilte. Menm anba kit la, manman w pa konn jan w dòmi. Nan kòb w ap mennen nan mitan nwit la, manman w pa konn sa. Si w pa esplike, li pa konnen. Kon rankont ou fè nan fakilte a, se pa t menm bon direktè avè w, ou pa sipoze leve. Se poutèt sa m ap di w yon verite, manman w ka ede w pou 2 jou, men l pa ka la avè w etènèlman. Amèn legliz la. Manman la tanporè. E pa jete m jete manman non, men se laverite. Manman la tanporè. Ou ka wè manman fin fò epi l mouri. Si w te konte sou manman, kote w t ap ye? Ebyen, byeneme, David wè Bondye tèlman fè gras avè l. Epi David di, kite m ekri sa. Menm si m mouri, gen moun ki va beni ladan l. Epi David di, wi, avèk Dye, nou fè goumen. E m ap di w yon verite, byeneme, si nan lemonn, yon moun ap vann bò kot dam sa, dam sa, tout sa moun nan vann, kòb la al nan biznis li, nan levanjil pa gen sa. Pa gen sa pou kretyen. Kretyen ret kretyen. Nan bouch mwen m pa gen sitwon. Nan bouch mwen m pa gen grenn bouji. Nan bouch mwen m pa gen lemon. Nan bouch mwen se le sang de Christ. Amèn legliz la. Wote aji si w vle kase tout kòd lye lye peche gen fòs nan san Kris. Li di avèk san an nou kapab brize tout pwisans satan. Men si dam sa ta pale tout kòb nan mache an, lè vin nan bouch mwen an, se pou l wè lepe la, le Fils la, le Sentespri la. E m ap di w verite legliz la, depi w se kretyen, tout sa w fè akonpanye pa le Sentespri. Lè Jezi di m prale, m pa kite nou òfelen, komès mwen pa òfelen, lekòl mwen pa òfelen, m ap pale wi mesye, m ap pale wi mesye, komès mwen pa òfelen, tout sa m ye pa òfelen, biznis mwen akonpanye de Jezi. Sal de klas kote m ye a, se aprann vin aprann, m pa gen rapò a malfektè, e si malfektè se w anmède m, w ap kraze a zo grann ou. Amèn, yon kretyen ret yon kretyen, lè w se kretyen se Kris ou ye. Amèn, pawòl la di, tout moun ki kwè nan sa m di a la, li se Bondye. Wè kote w chita la, menm si w pa fin lekòl, depi w gen la krent de Dye, tu es Dieu, ayayay, menm si w pa al nan inivèsite, depi w gen Bondye w gen tout bagay. Sa di Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi, l ale pi lwen, se li ki fòs mwen, tou lè jou mwen ta tonbe san li, lè m santi m tris, se li m chèche, si l pa te la, sa mwen ta fè, lè m santi m tris, li fè mwen geri, li renmen m. Gen moun ki gen lajan pa gen lapè sa, gen moun ki vwayaje nan tout peyi, li pa gen lapè sa, malgre m pa gen lajan, m nan lespwa, malgre m pa gen kòb, m pa fin lekòl, men m gen lapè de Jezi. Amèn legliz Bondye. Amèn wi. Otè a di c'est dans levanjil. C'est dans levanjil kisa? Le bonè kisa? Nan levanjil ou jwenn sa. Menm si kote w ye a la, ou pa nan gwo fakilte, ou pa nan gwo lekòl, ou pa bezwen pè. Sa k anndan w lan lajan pa ka achte l. Amèn wi. Sa k anndan w lan, Etazini pa ka achte l. Se poutèt sa m ap di w, menm si tout moun ap fè foli, pa fè foli. Ret nan limit kretyènte w. Bondye ap voye chèche w. Alelouya. Menm Etazini gen pou wè w. An Afrik gen pou wè w. Paske kretyen se chèn li ye. Li moute nenpòt tab. San sèl pa gen manje. San tèl ayay. San sèl pa gen asid. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. San sèl pa gen asid. San sèl pa gen sòs pwa. San sèl pa gen amèn. Pa gen legim. San kretyen pa gen lavi. San sèl pa gen lalo. San sèl pa gen militan. Enben san kretyen pa gen, si yon tab pa gen manje ki gen bon sèl, manje sa se manje kochon. Men lè w se kretyen, ou rive tout kote, paske vous êtes le sel de la terre. Menm tan prezidan ap moute. Oh oh! M vle yon moun al ofri Ariel Henry yon manje san asid pou wè si l ap manje l. Men si doktè te di pa manje twòp sèl, doktè pa di pa manje sèl menm. Fò l gen 2 grenn. Paske se sèl li ye. Te mèt tou, menm si w la moun poko wè w, pa bliye se sèl. Yo gen gwo bezwen. W ap tonbe nan yon sòs pwa. W ap tonbe nan yon militon. W ap tonbe nan yon berejèn sèl. Gou a se nan men w li ye. Ki moun pa kontan, menm si w ap tibile, men gou a nan men w li ye. Di jere gou, tande. Ou pa nenpòt ki. Fè espò madanm. Jere gou, jere gou. Ou mèt jere gou tande. Paske prezidan ap rechèche w la. Rad peyi ap rechèche w. An Afrik ap rechèche w. Gon malodan y ap genyen. Fò w frape pòt kay ou nan mi wi. Gon fòs fè mal y ap genyen. Fò w frape pòt kay la. Pou mesye nan zòn sa gon pastè rele Mak la wi. On grimèl nan kay la. Kite m rele l. Mesye pa t. poko pale a levanjil ou a, men gon lè y ap bezwen levanjil la. Paske levanjil la se yon pwisans. Fò di, je n'ai pas honte de l'évangile, car l'évangile, c'est une puissance pour le salut de quiconque croit. M ap di w manman, menm si pa gen gwo lajan, men gon bagay ki plis ke lajan. Bondye a di wi mezanmi, gon bagay ki plis pase lò. Levanjil pi rèd pase lò. Levanjil pi rèd pase dyaman. Levanjil pi rèd pase Kanada. Ayayayayay. Levanjil pi rèd pase Etazini. Depi w gen levanjil sè m nan, ou pa bezwen kriye bay tèt ou pwoblèm. Ou gon levanjil ka leve w dinite. Ou gon levanjil ki ka ba w zèl. E m ap di w verite maten an, depi w fè respè w, ane p ap fini pou w pa wè sa levanjil la fè anndan w. Avèk zye, nous ferons des exploits. Ou wè fè respè w, men kenbe krent ou. Epi pa pèsonn fè tenten pou tenten. Paske, m ap di w yon bagay la wi, ou gen lemo de Dye. Depi w fin gen lemo de Dye a, ou mèt avanse. Depi w fin tande sa, oh, gade yon salmis ki moute nan tèt mwen. C'est Dieu qui parle au croit sa promesse, bientôt savoir, et cetera. M ap di w verite. M di w fò tou sa yo manman m nan. Fò pase pou ka temwanye. Ou wè sa l di a, li di byento kisa? Byento kisa? Egzalte. Gon lè k ap rive, fò temwanye pou di men sa Bondye fè. Si w pa pase, ou pa ka temwanye. Se poutèt sa, soufri w ap soufri a se la fòmasyon. Dezò a pa kondanasyon. Dezè a se fòmasyon. Pa gen bon egzamen san matematik. Pa gen kretyen san soufrans. Lapè Bondye avè w wi. Amèn nèg mesye. Yo moute nan lekòl. Si yon nèg pa byen konpoze nan fransè, nan matematik, li difisil pou l pase. Sa vle di sa ou se matyè ki di. Fò w fè, fò w degaje w, fò w depouye sèvo w pou w aprann sa. Ya se sou plis pwen. Men se pa se youn nan plis pwen ou oblije travay pou fè. Men si minwi frè m ou sou krè. Dezè w sou krè. Katrè w sou krè. Paske w bezwen reyisi. Se li k ap ba w pri. Ebyen demen m tou frè m nan soufrans ou a ou mèt chita la. Paske se li k ap ba w elevasyon. Sa. Epi lè sa sè m nan swa, ou wè ou pa rete kote w la pa vle lapriyè. Bon okipe l non. Li menm li gen manman, li gen papa. Li gen lòt bò dlo. Menm sèl Jezi w gen. Lòt jou nou sou la Montana. M ap pase yon tan de priyè apati de 9 è di swa. E m ap lapriyè. Epi lè m santi m manke rejwenn Bondye pandan m atè a. E m al sansiblite Bondye. M al sansiblize l. M di kèt, Seyè, kòman fè m ap pale avè w, m ap priye, m poko santi w, sa k pase? M di, Seyè, ou konn yon bagay. Si w pa tande m la, m echwe. Pwouve m pa echwe. Men laglwa de Dye desann sou mwen sou montay la. Wè wè w map di w sa, wè si w pèdi moun yo echwe. Ah! An Ayiti malgre w travay, malgre ou fin lekòl, pa ka jwenn bon travay. Ki pafwa fin ou fin lekòl, yon travay ki ka itil ou demen, malfèktè lage deyò. Wè si w pa gen Bondye, kafòk ou lama. Ayiti w ye wi. Ayiti w ye la wi. Gen w pa konn kòman peyi a te pran endepandans li. Sou san wi. Boulèt kanno. E ladan nou pran nesans. Ou pa ka pèdi levanjil wòwòt. Oh, m ap di w yon bagay. Ou pa ka pè levanjil dimanch maten. Fò w fè yon levanjil chake jou. Otè a di chake jou a chakè. Oh, je me suis tais-toi. Viens Jésus et demeure. Demere. An, ou wè ki levanjil sè sa fè w ka fè nou menm? Konba sè sa pa konba w non. Sè sa li menm, se lè Etazini pa ekri li lapriyè wi. An men okipe. Manje ap dòmi lakay li tout jounen. Ou menm si se pa Letènèl ki pe ton pòt pou ou pa pran anyen. Okipe parese mouda lou sa. Mal pale? Mal pale? Eskize m wi. Eskize m wi. Non, tout kout bagay la, eskize mwen. Lè sa m di w la, legliz sa. Pa okipe moun sa. Moun k ap tonbe nan parese sa. Moun ki p ap lapriyè, li menm li gen manman, li gen papa. E m ap di w bagay, gen, ou gen pafwa ou konn gen manman, ou gen papa, se kòmsi ou pa t gen manman, ou pa t gen papa. Se kòmsi mwen menm, m gen manman, m gen papa, men se kòmsi se òfelen m ye. Ou pa konprann sa m di w la? Wi, sè de Letènèl sèvitè. Ou konprann sa m di w la? Se Bondye k monte m isi. Pou nèg gen manman, li gen papa, se kòmsi li pa t gen manman, li pa t gen papa. E poutèt m di, Seyè, le jou ou pa tande m echwe, le jou ou pa resevwa m echwe. Se poutèt sa, menm si tout nèg t ap jwe la, nèg t ap fè tenten, mwen menm m pa kapab. E pou tout moun ki rekonèt mwen, depi w rekonèt mwen depi alabaz, w ap konn kiyès k ap pale la. W ap konn kiyès, frè. Amèn, legliz la. Se pou sa, lè w nan Bondye, ou pa bezwen met tèt ou yon kote nan yon kwen fè figi w fennen. Egare, pa fè sa. Se Bondye w genyen. Moun ki anndan w la pa nenpòt ki. Mezanmi, Bondye pa atè, se anlè l ye. Okontrè, si w te entèlijan, ou ta souse Bondye chak jou. Tèks la di, anlè a se ti chèz pou Bondye chita. Tè a se ti ban. Ki bò w ye la menm? Mwen o pye di mèt, sa w ap bay tèt pwoblèm lan. Se yon pye ti mèt ou ye. W ap bay tèt ou pwoblèm pou anyen. Se sèlman fè Bondye konfyans. Epi David di avèk Bondye m nan. Pa gen moun. David di si mwen menm ki David, m fè eksplwa, e pa moun sa. E m ap di w lè Bondye ap leve w, Bondye pral gade nan ki klas ou te fè. Ki bak 1, bak 2 ou. Konbyen moun Bondye leve Bondye pa gade? E m ap di w si Bondye t ap gade sou ki klas ou te fè ou pa t ap di alelouya ou menm. Si Bondye te nan pati pou ou pa t ap di alelouya. Moun ki t ap di alelouya se gran zotobre yo jan ou di l la. Nèg konesans, homme de lettres. Nèg boulos yo. Nèg depi y ap pale la se yo bòs. To ya bay. W ap konprann non. Nèg k ap mele franse, anglè, espanyòl, se nèg sa yo Bondye ta pral pran. Men ou menm, malgre w jan w sot nan yon fanmi mizerab, sa pa enpeche w resevwa Lesentespri. Amèn wi. Ou nan sal de klas la, y ap fè tout moun grimas, epi ou menm lè w rive sou yo jwenn bout ou. Sa fè sa pako gen laglwa de Dye. Ebyen se Bondye ki anndan nou an, e bon ki Bondye dimanch maten. E m ap di w sa mesye, Bondye pre a chak moun ki pre. Sòm 18 di m sa wi, Bondye ipokrit a tout moun ki ipokrit. Ou parese ou pa vle chèche Bondye, Bondye nan parese avè w tou. Men tout Bib la di, le triomphe est possible pour ceux qui di kisa? Ajenou. Nenpòt moun k ap milite ajenou, Bondye gon sipriz pou ou. N ap viv nan yon peyi ki an boulvès. E m ap di w yon bagay, si Bondye pa t la frè m, yon peyi san prezidan, pa gen moun k ap dirije l. Kote w te ye? E bandi wi k ap renye la. Se bandi ki prezidan nou la, nou pa konn sa? Genlè je w pa ka lonmen. Se bandi k ap dirije. Mwen menm si bandi ap dirije peyi mwen, bandi pa sou tèt mwen. Ou pa konprann non. Ou pa konprann. Mwen son, mwen son, mwen son, mwen son, m vin pase yon ti tan sou latè. M son pasajè. Men mwen menm, m pa moun latè mwen menm. Ou pa konprann. Letènèl vle m vin akonpli yon misyon, m vin akonpli l pou m ale. Ou menm ou vle ret sou latè, ou mèt rete ak Temwen Jewova, mwen menm m prale. M pral avè pastè Marc Nelson, m pral avè evanjelis Derose, m pral ak tout mesye yo. Ou menm ret a Temwen Jewova. Ou pa konprann? Rete pou pran tè yo pou bati bèl otèl. Pran rad mwen yo, m ap kite soulye grimèl sa pou ou mèt vin pran. Mwen m prale au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront en premièrement, ensuite nous les vivants, nous serons. Rapele pou pawòl sa non. Ensuite nous les vivants, nous serons. Tout sa m ye soti anwo. Tout sa m ye soti anwo. Mwen se tèt mwen pa janm ke. Mwen anwo m pa. Mwen pa yon pèdan. Mwen son chanpyon. Mwen beni. Mwen beni. Lè mwen viv la. Nenpòt sezon mwen ye. M beni. Se Bondye. Fè konsa mwen beni. Ok la, mesye m tèlman renmen sèvitè sa chante a. Bon sa misye di, pou misye moutre w nenpòt kote w ap beni. Wè aktyèlman la gen yon pakèt kretyen ki nan fè bèk atè. Wè m ap di sa mesye, wè bagay moun ap vwayaje sou dlo sa nenpòt kretyen k al ladann ki neye l p ap sove. Nenpòt nèg k al la, ba w ti kras lajan san viza, san anyen, san papye, menm ak de espas ou pa genyen, ou p ap sove. Non, men si w neye, rete kalman yo. W ap sove frè m. Konn gen nèg k ap lapriyè la, kontan de Bondye, sa di pou tout nèg vwayaje, li bliye si Bondye te rele l dan le ministè. Li kite chè a wi. Li papa, fidèl sa w pa fè ofrann m ale. Kè l al nan bwa, kisa l al bay manje? Chen wi l al bay manje. Wi. Ou tande? Bay chen manje. Met manje nan ti kay bouche. M ap di w yon bagay, men si peyi a di fè respè w. Ou pa sou kont peyi w, ou sou kont Bondye. M pa di w pa ede peyi a priye. M pa di w pa ede frè ak sè yo priye. Men w sou kont Bondye. Kretyen pa sou kont pèsòn. Kretyen tout afè l soti anwo. Avan l te gen prezidan sou tèt li a, li te gen lepè sou tèt li avan. Li te gen lespri sou tèt li avan. Li te gen. Sentespri sou tèt li avan. Li te genlè avèk kat veyè avè l. Li te gen lè cheriben, lè serafen, lè zakanj avè l deja. E m ap di w depi w kretyen senp, ou manke yon bagay tande legliz la. E tande m tande w se kretyen, w ap vann nan mache, y ap rale lajan w. Tande m tande w se kretyen, y ap pran soutyen w al kay bòkò, ou gen kansè, sa se radòt dèdòt. Amèn legliz la. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Mesye mon nèg defi pou boksè m nan kay mwen al chèche pou mwen kaw ou pat menm ka deplase avèl menm. Mon nèg defi pou l tann tout pou mwen ou tou dòmi devan baryè a. Ou pa konn sa m di w la la. Peyi w a ki nan syèl la e bon kesyon de pale anpil men son aksyon. N ap pale de pisans se oh men sa Pòl di men sa Pòl di. Pòl di konsa se atravè legliz la lemond envizib pral konnen gon pisans. Manman fè respè w, ou gon bagay ki deplase viza, ou gon bagay ki prèch yon levanjil pwisan la, ou gon bagay ki depase tout gwo dyaspora ki nan peyi a, pako gen le Sentespri. Afè kretyen ap pran kilòt ou, y al devan bawon, gen 3 jou tout ti zèb ou kòmanse tonbe, kabrit kòmanse manje w, konprann ou gran timoun, ou gran timoun, lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w, tout ti zèb ou kòmanse tonbe, ou gon gratèl san rete, pikotman tout nan nwit. Radòt sa mesye. Amèn David di, amèn tèks sa di celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous. Ok. Fè respè w sèm. W ap fè eksplwa. Oh, on psalmiste qui dit, men si li pa ede m touswit, si m oblije. Ou tande? De jou e menm san w pa. Amèn. Mèsi. Amèn, amèn. Amèn, wi. Men si w te lapriyè jodi, Bondye pa di anyen. Ou mèt pèsiste, ou mèt te chèche Bondye jodi, Bondye pa di w anyen. Ou mèt pèsiste, ou nan sal de klas la, Bondye poko di w anyen. Ou mèt pèsiste tande. Men si w wè soufrans lan dire 2 zan, li dire 3 zan, e nivo plis soufrans ou, se nivo delivrans ou. Amèn. Nivo poul la bese pi ba, se nivo l vole pi wo. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. E m ap di w yon verite, si w vle rete lwen, ou mèt dakò pase egzamen an. E pa gen dyab ki sou ou, e pa gen malfèktè sou ou, se paske Bondye k ap vin avè w. Ou wè moun Bondye ap vin avè a, Bondye gon jan l fè l, li gon jan l pale avè l, li gon jan l ansenye l. Men si loray ap gwonde, lanmè, son pawòl la nan Sòm 46. Amèn, amèn, alelouya. Tout sa k pase yo nan Sòm 46, li men si lanmè a t ap kimen, vag lanmè a t ap moute, ou pa bezwen pè anyen. Li di Letènèl est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Il me dirige. Amèn, legliz la. Ou pa bezwen pè, se Bondye k ap dirije w. E m ap di w bagay, mesye ap fè sin sou do, yo pa ka fè w anyen, tande. Pako deja gen Bondye. Men jan w te tann poud la, anyen pa t moute, ti mari pa t moute, ti mari p ap desann. Pa gen moun k ap di w la, se Letènèl deja. Avec Dieu, nous ferons. E menm si tout bagay vle nwa, ou ta di men si tout bagay vle nwa, men gade Jezi. Ou pa bezwen pè. Wout la ka fè nwa. Men Jezi la. E menm si wout la te fè nwa pou tout moun, piske w gen limyè anndan w, w ap konn kote pou met pye w. Ou pa konprann? Peyi a mèt di la, frè m. M pa konn manje, frè m. Men si w pa manje jodi, w ap manje demen. Ou pa konprann? Bondye pa ka kite grangou tchwe m. Si e pa grangou m mouri, sèl mwen manje. Ou pa konprann? Mwen, mwen grangou pa ka tchwe m. Men si se yon patat manje, m satisfè kote w wè m nan la. Men si se yon lam, e m ap di w lè w se kretyen, pa fè stil. Sa Bondye voye nan kay la, pran l tande. Pran l tande. Tande m tande kretyen chita ap tann kòbo desann. Ki kòbo? Men kòman nou wè nou ye jodi a la. Pa egzanp, bon bòn moun nan pa gen gaz. Li gen vye bwa lakay li, li se kretyen pa met bwa nan dife. L ap tann Letènèl voye kòbo. Men kòbo atè a, men bwa a wi. Rale manchèt, fann bwa, met bwa nan dife. Amèn. Twòp kretyen rete ra. Se Bondye rele, afè Bondye avè w. Tankou al achte kredi w pa peye, mete bwa nan dife. Lapè Bondye avè w. Tankou al achte kredi w pa peye, rale manchèt ou, vye chen sa, met manchèt ladan l. Ap wap tann Bondye e bwa sa, e Bondye voye l wi. Ou wè lapli pa tonbe, l pa mouye, gen espwa toujou. Met bwa nan dife. Mwen tande, m tande bon mwen ta fini. M pap achte, m pap achte chabon. An verite m pa gen chabon. M gon ti kalann m fè pou pakèt ti medam poul lakay la. M ap met tout poul deyò epi m kòmanse fann bwa met anba dife. Se Bondye leve la, pa Bondye ankò. Se Bondye leve, tande. Se Bondye leve, tande. E m ap di w sa, m pa preche lapovrete, men lè w nan fòmasyon Bondye, pa kite fòmasyon an pa pou sèvant ou avan lèspwa. Ou gen bwa pa al achte kredi, met bwa nan dife. E m ap di w gen volim dife bwa a bon. Manje a kwit pi rapid. Chabon fè twòp chèlbè. Konpann fè twòp. Mesye m ap pale, mesye. Mesye, èske m ap pale? Mesye, èske, mesye m prale. M prale, nan kisa? M ap pale avè w. M prale menm nan, men menm yon bagay ki demwazèl m ap leve la, m ap fè tout deyò. E si yo gen nanm, y a ede m priye pito lakay. Le jou ou m pa gen kòb m achte chabon. Mesye, gen bèl moman la mesye. M pa konn sa k rele al met gaz la menm. Mesye, m pran 400 dola la mesye. M pral met 400 dola nan yon bonbòn, pandan se tan m pa gen, si m ta gen ti diri, m pa ka fè yon ti ramèt sou kote l. Non, m pa fè sa monchè. M ap achte 40 dola chabon. Lè m ka gon 3000 dola, m ap plen bonbòn nan, m gen yon kantite. Men m ap gen 400 dola, m al mete l nan yon bonbòn. Pandan se tan men diri m nan pa gen aran sou kote l. Pa fè m sa, se kretyen m ye. M klè avè w frè. M pa preche povrete, men mouton lò nan pwogram Bondye, pa fè eksè. Eksè se le peche. Men sa tèks la di, tout sa w konnen pou fè w pa fè l o peche. M pa gen chabon mesye. M gen ti planch mwen lakay mwen. M pral achte kredi mesye. Menm si se devan, tande m tande. Kretyen ap manje yon manje blan, se entèl ap vini li pa bal. Mwen m ap ba w, al pale m mal pou w remoute. Toutotan w pale m mal se nan Bondye w mete m. Pale mal se la benediksyon. Ou pa konprann sa m di w la. Kretyen ap manje manje blanch, li wè pastè l pou li mete l anba kabann nan. On chat ki gen nanm ki ta dwe pase ta dwe hoho l, manje l avè l. Kenbe Ou la vi nou li pa dou si w manje. Petèt se espwa sa Letènèl ki voye l. Fann manje a, di frè m nan men mòso. Ann chita n ap lapriyè n ap manje. W ap wè onksyon ap desann pi rapid. Men se yon temwanyaj on lidè t ap di. Epi li di gen yon zanmi k ap vin kote l. Epi men te gen yon lòt zanmi ki anndan kay la avè l, te gen yon mayi mele a diri. Zanmi an fè tout 9 ons la, li di, manje a jòn e blan. Epi pandan zanmi an ap vini, li foure manje anba kabann nan. Ou konprann? Li foure manje anba kabann nan. Epi frè a menm, m pa konn se Bondye ki mete pou l moutre bagay yo. Epi pye frè a genlè gon vapè cho k ap bat li nan chevi. Frè a di, kisa k anba kabann nan la? Se Letènèl li rele. Mesye, lapè Bondye avè nou. Sè m Chèli, m salye w, ou tande sa m di a la? Ou tande? Epi misye gen yon vapè cho k ap bat dèyè pye. Lè l gade, misye di, sa k anba kabann nan? Misye di, a, On zanmi m ki gen la te bouyi yon diri la. Ka nèg sa, e pa nenpòt nèg ki vin wè l la non. Nèg ki te ka manje. Epi, nèg la di ban m wè. Lè l gade l wè se yon jòn e blan ki pa. Misye di, o, pa ti manje w gen devan w la la non. Misye di pa gen kiyè la. Menm nèg la di si l pa leve pye frè a devan w la menm. Ou pa konprann frè byeneme. Sa vle di gen moun ki vin lò kache ti patat la pou li. E ti patat la ki ta pral sove l. Demen maten dlo patat nan bouch li. Ou pa bezwen pè bay frè a. E m ap di w, depi w manje yon manje blanch yon moun, li pale w mal, li beni w epi l pa kretyen. Amen. Mwen m ap manje avè w. Wè, m konn gen sèvitè k al lakay la, patnè sa k ap fè live pou mwen la. Misye renmen m anpil, li dakò kreye chanèl YouTube pou mwen. L al lakay la, m pa gen manje pou m ba li, m debouche chanpay ba li. Sa tèks la di? Tèks la di yon moun ke se pa sèvitè menm yon vè dlo, li gen yon kantite benediksyon. Kounye a pou m al manje yon manje blanch, m kouri pou sèche li, pandan se tan se yon benediksyon l pote pou mwen. Si m te ba l yon kiyè, m t ap beni wi. Kounye a w jete benediksyon, ou twò wont. E m ap di w kretyen pa dwe wont, kretyen dwe je chèch. Fè je w chèch pou w pa rat. Ou pa konn sa m di w, fò w sanwont. Li pa fò w fè, m pa di vye chèch, rizèz non, men gon tip de je chèch, ou fè je w chèch pou w pase egzamen an. Mesye pwofesi a fè bri nan tèt ou, lè a rive pou ou remèt fèy la, gon jan w karese pwofesi a, poko, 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 m prèske fini, m prèske fini, ou karese pwofesi a. Pase ou vle pase. L'audacité de la foi. Alò, si w ta vle ti medam ou ret nan kay, ti medam ou ret nan kay la, ede m priye pou m gen gwo kòm m plen bòbòt. An verite, gaz mwen fini, tout bagay mwen fini, m ap met tout nan lari. Alò koze. Tankou lè di m ap fè yon netwayaj lakay mwen, gon pakèt moso planch nòmal m gen, ou pa sa m ap jete yo? Anba ti kay kalòj la, m foure w la. M pa konn demen kòman demen ap ye. Le jou ou demen gon lòt pwoblèm, epi m kite chanm nan lontan, m kite kizin lontan, epi m pouse anba pakin nan. Sè levanjil vini wè m, sè m nou chita la m ap vini. M pa konprann non. Gaz ap rele nan vant mwen, m 500 dola, m pa Gaz se 500 dola nan vant mwen, 600 dola. Sè m nan tann mwen, m ap vini, epi m pran lari m la, dife. Dife mwen, m gon jan m fè manje yo vit wi mesi. Ou pa konprann? Gen de grangou gen fò w pa tann dlo bouyi. Se tou fri diri a lage. Ou pa konprann sa m di w la. Mesye m prale mesye. M prale, m ap fèmen bib pou m ale. On lèt lè m ap vini. Gen de manje w ap fè, gen de grangou gen ou pa bezwen tann bouyi bagay. Al tann dlo bouyi, tann bagay. Grangou pa grangou. Fri diri a, mete sou li, epi vide dlo la fè on sèl bouyi. Twòp chèlbè. Se grangou grangou, amèn. E grangou grangou, kretyen yo, sispann fè estera. Letènèl pale tout jan. Gen pafwa w tande vwa Letènèl, gen pafwa se entèlijans la k pale. Amèn, paske w gen konesans de la pawòl. Amèn. Wi. Mwen pa konplekse frè m. M sonje wè pwa, m pa fin renmen pwa, sòs pwa. Epi mesye, m ap fè yon pakou misyonè. M pakou ministeryèl al wè brebi, al wè kòman moun ye. Epi pandan m vini, epi madanm ap fè manje, manje poko bon, se pwa k bon. M pase pa dèyè a. À Dieu soit la gloire, par son grand amour, dans mon âme est noire. Ou pa konprann non. Dans mon âme. Epi m antre m wè nwa, m di m wè nwa. Ou pa konprann non. M parèt. Lè m parèt, epi m pran yon ti bòl. Epi m kòmanse mete louch pwa. Madanm mwen di o. Ou pa renmen pwa, ni grangou pa grangou. Ou pa konprann non legliz la. Gen bagay wap fè stil pou li jodi a, kon grangou fou kon non kafou, li menm kap delivre w. Ou pa konprann non. Sa vle di te menm pou moun kap di wi nan bòkòt gen pwisans, nan bòkòt gen bagay. An verite, gon kafou ap rive, se Bondye sa kap mete w deyò. Wap rele Èzili, Èzili ap fon. Wap rele Jezabèl, wap rele lwa bò manman, bò papa, li ap fon. Men lè w di men m rele Emanyèl, li tande mwen. Lè m rele Elchaday, pa gen danje. Lè m rele Sentespri, dife desann. Yon kay w ap dòmi ki ante, w ap kesyone lwa, lwa p ap desann. W ap rale mouchwa, mouchwa p ap desann. Mon Dieu, lè di le sang de la nouvelle alliance asperge nan kay la, w ap chache sa k t ap manje w la, ou pa pran l ankò. Amèn wi. Gen de gras Bondye met anndan w, èlmi yo gaye, èlmi yo dispèse. Aswè a, m deklare tout èlmi k ap mache dèyè w, se pou yo gaye, se pou yo dispèse, se pou w antre nan abondans, tande, se pou w antre nan abondans. Bondye konnen w la, pa bay tèt ou pwoblèm. Menm yon mouchwa w ap vann, m deklare se pou w fè eksplwa. Menm yon sèvyèt, menm yon pen manba, pen bere, w ap vann se pou w fè eksplwa, tande. Kèlkeswa sa w manyen, pandan m prale a, se pwofetize ke Bondye beni w, ke Bondye pase avè w nan yon nivo pi wo. Alelouya! M deklare w pa kon yon pèdan, men se w se yon chanpyon. E m deklare tout sa w posede, se pou w fè eksplwa ladan l, tande, se pou w fè eksplwa lekòl, nan inivèsite, nan travay la, menm si moun ta mouri mò poud, mò espedisyon, mò fen dane sa, mwen wè sou menm, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ou pa bezwen pè nan sa w ye a, se fòme Bondye ap fòme w, se karaktè w Bondye ap fòme, Bondye pral leve w nan yon ti tan, ou mèt pran pasyans manman, men si moun di laj ou a moute, ou poko marye, se pou lòm laj mwen a moute, men Letènèl m fè kare viv. Se Letènèl ki bay lavi, Letènèl ki bay sante. Alelouya! A Letènèl latè, ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent, car je connais les projets que je forme sur vous, dit l'Éternel, projets de paix, non de malheur. Ou pa bezwen pè, laj mèt ap moute, ou pa mouri san w pa marye. Men si gran sè w la ale, ou ret kay manman w toujou. Ou konn sa k fè Bondye pran pasyans avè w? Bondye pa mete w anba Golyat, alelouya. Bondye pa mete w anba Akan. Bondye oblije pran tan l, li pran san l pou l ba w bon òm de Dye pou fè wout la. Pa bay tèt pwoblèm, pa kriye. E pa wè Bondye pa wè w, men se moman konsa. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, Bondye la. Notre Dieu règne encore, repete avè m. Notre Dieu, notre Dieu, notre Dieu, notre Dieu. Mes bien-aimés, pou m tèmine, m ap di w yon verite. Ou konn sa k fè Bondye pran tan avè w? Paske w pral lwen. Tout moun Bondye pran lwen ap rive lwen. Ou mèt ekri sa m di w la. Tout moun Bondye pran lwen ap rive lwen. Ou pa konprann? E sa k fè moun, e Marco, ou konn sa k fè Bondye pran tan avè w? Bondye ap ba w matirite anplis. Paske gen bagay ki pral gen sou wout ou, nan sou wout fanmi w, se ou ki ka pote l. Ou pa bezwen kriye. Ou pa bezwen al di Seyè èske w bliye m? Non. Nou ap trete rèy ankò. E Bondye avè w kèlkeswa kote w pase. E si yo te ka manje w ta manje w deja. E paske rasin ou plante nan Jezi. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Bondye la, li la, li pa janm pa la. Ou mèt fè Bondye konfyans. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Que le Seigneur vous bénisse. Kontinye frape men pou Bondye. Amen. Ok. Mèsi.